Mwen salye tout fan mwen yo. Kòman nou ye? Jodi an, mwen vin pale avèk nou de zanmitay. Kisa yon bon zanmi ye? Yon bon zanmi se yon alye fidèl ki toujou la pou ou e ki vle ou pwogrese e ki wè enterè ou nan tout bagay. Yon bon zanmi se yon moun ki gen tolerans, ki renmen w ak tout kalite w e defo w. Se yon moun ki sensè avèk ou, kit ou gen rezon, kit ou gen tò. Se yon moun ki pap lage koze w nan lari e li toujou prè pou l padone w. Bon zanmi yo toujou la nan bon tankou nan move moman. Yo vo plis pase anpil bagay. Prefere w gen zanmi an kalite ke w gen zanmi an kantite. Ou ka toujou alèz avèk anpil moun. Poutan yo youn pa janm zanmi w vre. E sa k fè li enpòtan pou w konn kiyès ki bon zanmi w, chache konnen. E m ap di w sa, evite pataje lide w ak pwojè w yo ak moun ki pa wè pi lwen pase nen yo. Paske gen moun se asasen rèv ak lespwa yo ye wi. Pou w pwogrese, ou dwe frekante moun ki pozitif, moun ki gen gwo vizyon e ki vize siksè. Yon moun gen dwa gen lajan li pa gen gwo vizyon. Pa zanmi moun pou sa l posede. E pa kite moun zanmi w tou pou sa w posede. Paske amitye ki baze sou byen materyèl ak enterè sèlman pa janm solid. Sepandan, mwen konnen pa gen relasyon san enterè. Men enterè yo pa sèlman lajan ak byen materyèl, jan anpil moun panse a. Yon zanmi ki la pou ou nan tout sikonstans, ou gen anpil enterè nan moun sa, menm si li pa gen yon goud pou l ba ou. Gen pwoblèm ou genyen, se pa lajan k ap rezoud li. Se jis yon zanmi de konfyans ou bezwen pou w pale, pou w soulaje konsyans ou. Yon bon zanmi konn plis ke yon fanmi. Yon bon zanmi se yon dyaman. Si w gen yon moun konsa nan vi w, ou mèt kwè m, ou se yon moun beni. E di Bondye mèsi pou bèl kado sa. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl mwen an, pa neglije fè sa. Kontinye ankouraje mwen pou m ka toujou pote bon travay k ap fè kè nou kontan, k ap ede nou avanse nan vi nou. Ke Bondye beni nou.